Sa genyen menm, apa depi avan yè m pa janm wè w menm menm nan katèl la. Ou konnen nèg pa soti prèske, pa gen tan, pa gen tan. Epi nèg ap travay di. Monchè, tan se yon bagay ki ra vre papa, ou konnen depi nèg ap travay menm, nèg pa vrèman gen tan, men ti kwaze m kwaze avè w la, m kontan papa. M te byen bezwen sè w la wi menn, kote l menm? Bon, m kwè mwen kite l lakay la wi menn. Oh, fò n ta jwenn ansanm avè l, paske m te byen bezwen l menm, m bezwen l enpòtan. Yon bagay enpòtan pou m te wè ansanm avè l. Ou konnen e baz pa m li ye mwen. E pa sèl ou k baz mwen non frè. Menm li menm e baz pa m li ye wi. Ah monchè ou konnen. E baz pa m li ye. Ou konprann mwen? Wè, pandan m ap pale ansanm avè w la, men l ap vini. Epi l ap mache tankou yon tòti. A gen menm. Bon. A gen menm. Ah, poze. Ale, talè a m ap chèche w la, men lè w vin kote menm. Ah, a vle di e sèl ou k pou te baz mwen menm. Jodi a wi te vin te gen moun k ap prezante w. Ah, pa okipe Tizo, Tizo e blofè li ye wi. Ah, m pral retire blofè a jodi a. Paske tout moun toujou ap di m e blofè m ye. E mwen m pa blofè, se ke lè m ap fè bagay yo, m toujou renmen fè bagay yo klasik. E sa k pase menn? Pa renmen sa? Ah, men antouka m pral ba w moun ou jodi a, pa enkyete w. Ou mèt jere w, m pral ba w. Ah, men ann deplase non. Ay, fò n fè yon rive pi wo a, paske gon ti aktivite pi wo a, papa. Si n pa rive anlè a, l p ap bon. Oh, Tizo, man. Hey, gad on nèg. Hey. Mezanmi. Yo, dat m ap chèche w, man. Ah, men, m tèlman te okipe, men, e sa fè w pa t ka jwenn mwen, papa. Ou konnen depi m ap regle yon bagay, men, ou konnen mwen menm e bagay tou dirèk, m p ap vin bay fake. Ou konprann mwen, menm si n ap di m e blofè, e blofè, men ou konnen depi m ap regle bagay la, m toujou ap regle l. Ah, m ap chèche w lontan, man. Ah, pa enkyete w, men, ou wè sa m t ap regle pou ou a? M tou fin regle l jodi a, papa, m tou lave men m. Antouka, papa, ou wè m tou ba w madanm ou jodi a la. Tou ba w madanm ou, ou konprann mwen? M tou ba w madanm ou, tou ba w madanm ou. Monchè, ou konnen m te pale w de li anpil, men m tou ba w, m tou ba w l, ou wè, m pa mele ansanm avè nou ankò non, mwen menm. Men, pa cho non, men non nèg respè w ye, bro. Ah, ou konnen, ou konnen, ou konnen yon bagay konsa li ye. Èske sa m di w la? Enben, m tou ba w madanm ou, degaje w avè madanm ou. Oh, cheri, ann ale non. Pa gen pwoblèm, e konsa n fè bagay yo. Sista pa gen respè pou moun menm non. Monchè son bagay genlè tann li tap tann bagay sa, li tap tann nèg sa pase. Ti gason an, li apèn wè li pa menm rekonèt li. Konnen m tap pale, m tap pale l de li, m pale l de misye anpil bagay sa, bon, ou konnen. Men moun nan tap tann moun li papa, mwen m pa mele nan zen sa. Monchè zen sa pa pou ou tande papa, ou menm si se yon grenn pou m ba ou tou, di m pou m ba w yon grenn tou. Ou konprann mwen? Sa di m la nèg. Nèg mwen cho tou wi.